Jodi a nou vin mande pèp ayisyen padon. Men avan nou di poukisa, n ap mande w pataje videyo a tout tan w kapab pou tout moun ki konsène yo kapab resevwa videyo sa. Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Nia. Non pa m se Nio. E jan w tande l la, jodi a nou deside vin mande pèp ayisyen padon pou yon videyo ke nou te fè ane pase. So, ban m ba w tande yon ti ekstrè de videyo sa. Ozetazini Damerik, timoun se ti prens. Isit Ozetazini, se kote yo bay timoun anpil valè. Bonjou bonswa tout moun, mwen plis ke kontan pou m pote ti videyo sa a pou ou. Mwen se Nia. Mwen se Nio. Kidonk, ou sou chanèl Nio and Nia. Si se pou la premyè fwa w ap gade videyo nou, mwen swete w byenvini. Si apre w fin gade videyo sa a, ou renmen ni, pa neglije abòne, pataje, like e pwofite kite yon ti kòmantè pou di nou kisa ou panse. Nan videyo pase, nou te anonse ke nou ap viv Ozetazini. Nan kèk jou nou genyen n ap viv nan peyi a, nou gentan fè kèk konsta. Ban m kite Nio, li menm ki pral di nou kèk konsta ke li menm li deja fè nan peyi isit. M ap salye nou ankò, so nou gen yon mwa depi nou nan peyi a. Fòk nou di depi nan pran avyon pou n kite Ayiti pou n rive jouk jodi a, se te pi bèl avanti ki te ka rive nou. Premye konsta ke m te kapab fè, se ke nou pa menm pran 2 semèn, apèn, 2 semèn pou nou al lekòl konfòtableman. Lè m di konfòtab la, sa vle di chak maten gen bis k ap pase pran nou pou n al mennen nou lekòl la, epi lè lekòl la lage, bis la disponib pou l remennen nou lakay nou ankò. Dezyèm konsta ke n te kapab fè, se ke nan sal de klas yo, chak elèv gen aksè ak yon konpitè konekte a lentènèt ke yo ba nou pou n al lakay nou. Lekòl la gen yon kafeterya pou tout elèv yo. E pa gwo bout pate non. E pa diri non. Bagay lelit. Pizza, hamburger, bagay byen chè an Ayiti. Ok! Si ou vle fin gade videyo a nèt, al gade sou paj nou an epi w ap ka fin gade l nèt. Ou kapab remake nan videyo a ke nou te timoun, like nou toujou timoun, but like nou te pi piti, e nou te fèk rive Ozetazini, e nou t ap fè kèk konparezon pou nou wè, tankou nou t ap konpare de peyi sa yo. Nou t ap konpare kòman yo trete nou nan lari, lekòl, etc. But kounya nou gon ti tan Ozetazini e n ap remake kòman gouvènman l ap trete immigrants like that, like, you know, trete, tankou konparezon lè nou fèk vini ak kòman li ye kounya. So, Nio, kisa w panse de tout sa? Alò, premyèman, se ke se ou ki vle di padon, se pa nou, paske tout sa m te di nan videyo sa, se te tout verite. Alò, m kapab konprann nan sans ke jan gouvènman an ap trete imigran ki pa nòmal, men mwen wè ke yo trete nou, mwen wè ke yo ba nou menm tretman nan lari, nan lekòl, etsetera. Men Ayiti, se pa yon pyès amelyorasyon. Se, okontrè, se pi mal l ap vin pi mal. Se, donk, mwen pa wè poukisa m ta dwe mande padon. E ankò, e pa mal n ap pale mal de Ayiti non, se yon konparezon ke n t ap fè. Alò, ou konnen te gen moun ki te pran sa mal, ki te fè vye kòmantè, nou te jis bezwen eskize yo. Alò, sa m vle di moun yo, se ke, pour la deuxième fois, se pa bon n ap di Ayiti pa bon non, se ke se yon konparezon ke n t ap fè. Alò mwen, mwen renmen Ayiti anpil. E mwen gen, e lè m gran, m gen gwo pwojè pou m al fè Ayiti si yo pa voye m ale. Antouka, leta peyi m, silvouplè fè on jan pou Ayiti ka amelyore, pou Ayisyen sispann pran imilyasyon nan lòt peyi. Paske si yo voye nou retounen lakay nou pou nou ale tankou moun ki gen kay vre. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.